N ap di bonswa avèk tout fanatik nou yo, kòman nou ye? Kòman sa ye pou nou mezanmi? M panse avèk Jezi ke tout bagay anfòm pou nou. N ap di a tout fanatik nou yo, anvan tou, nou salye nou, abòne, like, pataje, kòmante, epi pou n kapab jwenn plis videyo. Lè n fin abòne l, mete l, etire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou n kapab jwenn tout videyo nou yo nèt. Jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou nan liv Timote a. 1 Timote chapitre 3, kote ke Timote ap bay òdonans kòman ke yon moun kapab nan pozisyon pou l dirije legliz Bondye a. Si yon, n ap li pou ou konsa, Si yon moun ap chèche vin siveyan, se yon bèl travay li ta renmen genyen. Se poutèt sa, yon siveyan dwe san repwòch. Li dwe gen yon sèl madanm. Li dwe modere nan abitid li. Li dwe gen bon sans. Li dwe gen lòd. Li dwe renmen akeyi moun. Li dwe gen kapasite pou l ansenye. Li pa dwe yon bwasonyè. Li pa dwe vyolan, men li dwe rezonab. Li pa dwe renmen fè kont. Li pa dwe renmen lajan. Li dwe yon moun ki dirije pwòp kay li yon fason ki kòrèk, ki kenbe pitit li li nan soumisyon ak nan diyite. Paske, si yon moun pa konn kijan pou l dirije pwòp kay li, kijan l ap fè pran swen kongregasyon Bondye a? Li pa dwe yon moun ki fèk konvèti, pou l ka gonfle lestomak ak lògèy, gonfle ak lògèy, e pou l pa tonbe anba menm kondanasyon ak dyab la. Bondye beni pòsyon de ekriti sa a, ann ale mezanmi. Sa se la Timote ap pale, Timote pral fè konnen ke nan ki kondisyon ke yon moun kapab itilize, ou ankò, kòman yon moun kapab dirije yon asanble, kòman yon moun kapab dirije legliz Bondye a. Paske gen anpil moun ki mete yo nan, depi yo kapab fè yon lekti, depi yo kapab li yon pasaj, yo nan opòtinite, yo kapab dirije sèvis Bondye a. Yo kapab dirije legliz Bondye a. Men m vin di w jodi a, se pa sa ditou ki kapab dirije legliz Bondye a. Se lè ke ou mete w nan pozisyon, lè ke ou mete w nan eta pou kapab dirije legliz Bondye a. E sa k fè m pral di? Premyèman, Timote pral fè w konnen pou w kapab dirije legliz Bondye a, premye bagay ke ou kapab genyen lakay ou, fòk ou se yon moun ki san repwòch. Wè l? Fòk ou san repwòch. Imedyatman ke ou fin san repwòch, lè sa a, ou kòmanse nan fason pou kapab dirije legliz Bondye a. Se lè ke ou san repwòch. Dezyèm bagay Timote pral releve pou l kapab fè w konnen ke kòman ou kapab dirije legliz Bondye a. Dezyèm bagay ke ou sipoze genyen, ou sipoze yon moun ki genyen yon sèl madanm pou kapab dirije legliz Bondye a. Se pa sa, se pa mwen ki di l. Se Labib ki ekri, se nwa su blan ki l ekri, mezanmi. M panse ke n ap eseye konprann li. Wè l? Se nwa su blan ki l ekri. Fòk moun sa kapab genyen yon sèl madanm pou l kapab dirije legliz Bondye a. Fòk moun nan pa nan kouri pa la. Fòk moun nan pa nan kouri agoch, kouri adwat, pou l kapab nan pozisyon pou l dirije legliz Bondye a. Dezyèm bagay ke l pral di w, twazyèm bagay ke l pral di w, li dwe yon moun ki modere nan abitid li. Sa vle di, ou dwe itilize kòm yon moun ki yon modèl pou sa k ap vini yo, pou sa k ansanm avèk ou yo, e pou sa ki pral vini yo, e sa k ansanm avèk ou yo, e sa k te ansanm avèk ou yo. Ou dwe yon modèl pou yo. Nan sans sa, ou dwe konsidere w yon fason, depi yon moun gade l wè w sèlman, l gentan di, sa, Sentespri a genlè abite ladan l. M p ap di Sentespri abite, Sentespri a genlè abite nan ou menm. Paske aksyon ke w poze, jan ke w konpòte w, se li k pral demontre w ki fason ke w ye, ki aksyon ke w ka poze. Wè l? Se la ke Timote pral fè konnen ke fòk ou se yon moun ki modere, li dwe gen bon sans. Fòk bon sans ou nan ou menm. Fòk ou gen bon sans pou kapab dirije legliz Bondye a. Se pa li yon pasaj, se pa li yon vèsè. Ou ka detaye yon vèsè, men ou pa an pozisyon pou kapab dirije asanble. Ou pa an pozisyon pou kapab dirije sèvis Bondye a. Se li ou ka li yon lèkti. Se yon lèkti ke ou kapab detaye. Se pa fòseman pandan se tan ke mwen kapab li yon lèkti, mwen kapab detaye yon lèkti. Sa fòseman fò m konnen ke mwen kapab dirije yon asanble. E sa fè gen anpil moun ki fè legliz mal. Kòman ke yo fè legliz mal? Piske yo kapab dirije yon asanble. Amèn, glwa a Dye. Mezanmi, ann panse avèk nou menm, mezanmi, ki fè legliz la mal. Ann sanble, ann panse avèk nou menm ki fè legliz la mal, ki fè legliz la tò. Imedyatman ke ou kapab dirije yon asanble, ou kapab li yon vèsè, ou kapab fè yon lèkti, ou di ke ou kapab dirije yon asanble, ou divize legliz lan, ou mete legliz lan an divizyon, ou mete legliz lan an reta, ou pati avèk yon branch pou al fè asanble pa w. Se pa sa, sa pa enpòtan. Se pa pandan se tan ou ka li lèkti lan. Se la ke pou w kapab mete w an pozisyon pou w kapab dirije legliz Bondye a, se sa ke Timote pral fè w konnen, ou dwe yon moun ki san repwòch, ou dwe gen yon sèl madanm, ou dwe gen bon sans. Epi ba l pral bay rès yo toujou. Ou dwe gen lòd lakay ou. Ou dwe gen disiplin lakay ou. Ou dwe gen òd ak disiplin lakay ou. Si ou pa gen òd, ou pa gen disiplin lakay ou, ou poko nan pozisyon pou dirije legliz Bondye a. Ou poko nan pozisyon pou dirije asanble Bondye a. Fòk ou se yon moun ki san repwòch. Fòk ou gen òd lakay ou. Fòk ou gen disiplin lakay ou pou w kapab nan pozisyon pou dirije sèvis Bondye a ou ankò legliz Bondye a. Fòk ou renmen akeyi moun lakay ou. Gen moun ki panse ke yo kapab dirije legliz Bondye a poutan ke yo pa ka akeyi yon moun lakay yo. Timote pral fè w konnen pou w kapab dirije legliz Bondye a fòk ou akeyi moun lakay ou, fòk w konnen tout moun se moun ke yo ye. Vye granmoun nan parèt devan w fò w konnen se moun ke l ye. Kokobe a parèt devan w fò w konnen se moun ke l ye, li gen plas li. Konprann? Fò w konnen se menm moun ansanm avè w ke l ye. Fòk ou pa pral nan siperyorite. Se pa siperyorite sa k pral kale w. Fò w konnen nou tout se menm, se menm moun nan ke nou ye. Se pa, el, pa fò w konnen ke w pral di ke, ou pral gen kesyon de ras, de koulè. Avantay ke m pral di ke, tout sa ke Bondye fè l gon rezon ki fè l. Li fè w nwa, li fè plam ou jòn, li fè blan an jòn, e l met yon koulè cheve nwa ki nan tèt li. Ou pa konn nan ki kondisyon, se sèlman ann di glwa a Dye. Mete w nan pozisyon sèlman pou w kapab dirije legliz Bondye a. Fòk ou san repwòch, fòk ou gen yon sèl madanm. Aprè sa l pral di, fòk ou dwe gen kapasite pou ansenye moun. Se sa ke m t ap di nou talè a. Se pa li yon vèsè. Se pa li yon pasaj. Se kapasite pou ansenye. Se kapasite pou ansenye a ki enpòtan. Imedyatman ke ou gen kapasite pou ansenye moun, lè sa a ou nan pozisyon pou kapab dirije legliz Bondye a. Ou nan pozisyon pou kapab fè sèvis Bondye a mache. Fòk ou gen kapasite pou ansenye moun. Se pa li yon pasaj. Se sa m sot di nou talè a. Ou pa dwe yon bwasonyè. Ou pa dwe yon bwasonyè. Ou pa dwe vyolan. Gen anpil moun ki lage kò yo nan bwasonyè, ki di ke y ap dirije legliz Bondye a. Non ditou. Yo vyolan. Nenpòt ti krik ti krak, yo ta rache. Yo ta koupe. Men se pa sa. Pou w kapab dirije legliz Bondye a, fòk ou gen lasajès lakay ou. Fòk ou gen lamou lakay ou. E sa k fè ke lè w li nan 1 Korentyen chapitre 13 lan, ki pral detaye lanmou ansanm avèk, fòk ou gen lanmou lakay ou. Fòk ou gen sajès. Imajine w, wa Salomon pa t bezwen anyen nan men Jezi Kris ankò. Li te di w, Mèt, sèlman ban m sajès pou m kapab dirije pèp la. M pa jwenn moun kounye a k ap mande sajès pou yo kapab dirije pèp Bondye a. Pa gen moun ki mande sajès ankò pou yo dirije pèp ki devan yo a. Yo plis wè dèyè kòb kòlèt lan. E sa m pral di? Eskize m si m di l, gen anpil moun se li ye. E sa k fè m pral di nou, Veye kò nou avèk fo pwofèt sa yo. Veye kò nou avèk fo lidè sa yo. Veye kò nou avèk fo evanjelis sa yo. Veye kò nou avèk fo pastè sa yo, fo dyak sa yo. Wè, se sa l ye. Fò nou pridan avèk yo. Wè, se yon seri de fo ke yo ye. Yo pa gen kapasite pou yo dirije legliz Bondye a vre. Wè, di nou fòk moun sa rezonab. Fòk li gen rezon. Tout kote l pase fò l gen rezon. Wè, fòk ak rezon l parèt pi klè. Tout rezon l klè devan l. Fòk moun nan rezonab a nenpòt kèl moman. Ou jwenn li, rezon l klè. Wè, fòk li rezonab. Li pa dwe renmen fè kont. Ou pa ka di m renmen fè kont, nenpòt ti krik ti kont se kont li ye. E ou ta jwenn de moun ki ta anvi ap fè kont. Olye pou ta pale avèk yo, pou ta fè yo konprann omwen ou pete gè a pyès. Epi poutan w dèyè yon pòs pou dirije yon asanble. Ou dèyè pòs pou dirije nan legliz Bondye a. Konprann? Aprè sa l pral di ankò, pou w kapab dirije legliz Bondye a, kisa w pral bezwen fè? Ou sipoze kapab dirije pwòp lakay ou, pwòp fanmi ou. Si w pa ka dirije pwòp fanmi w, ou pa ka dirije lakay ou, ou poko nan pozisyon pou w dirije sèvis Bondye a, klè, nwa su blan ke l ekri. Fòk ou kapab dirije fanmi w. Fòk ou kapab gen dwa sou fanmi w. Fòk ou kapab dirije pitit ou. Fòk ou kapab gen yon priyorite sou pitit ou. Si w pa gen priyorite sou pitit ou, ou pa kapab dirije pitit ou, ou poko nan pozisyon pou.